Kòman nou ye, kòman nou ye? E jodi a ankò nou kontan rejwenn nou sou chanèl la nan ribrik Sante m se richès mwen. Sante m se richès mwen. Kòm nou toujou di ou, depi ou pa gen sante ou pap ka fè anyen. Ebyen jodi a nou vin pale ou de yon remèd e nou pote pou ou e pou moun ki gen pwoblèm batman kè, kè sote, kò ap plede sote, kò ap plede bat fò. E sa nou vin pote pou ou a, nou pap long, n ap ale tou dwat nan remèd la. Pa bliye abòne ak chanèl la, like, pataje videyo yo, kite yon kòmantè. Se konsa w ap ka ede nou. Nou pa mande w anyen plis ankò, se konsa w ap ka ede nou, kite yon kòmantè, pataje. Si w fenk tonbe sou chanèl la, sou Samuel E. Méditation Production. Nan ribrik Sante m se richès pa mwen, sante m se richès mwen. Abòne si w poko fè sa, like, pataje. Enben te m kite w fè sa non. Fè sa non. Ou gentan fè, ou poko fin fè, fè sa non. Enben ok, ban nou an nou demare avèk medikaman. Kisa w ap bezwen? Gen plizyè fason w ka fè sa, men m ap ba w de ti fason tou piti, byen vit, pou trete batman kè. Sa w ap bezwen, premyèman w ap bezwen, e fò m di w tou, lè w se yon moun ki malad nan kè tou, fò w toujou fè ti spò, ou konprann? Toujou fè spò, fè ti egzèsis fizik, ou konprann? Fè ti mache byen vit, ou pa bezwen leve gwo fè non, bagay pou fè spò non. Ou ka mache vit la, ou swe, se spò sa rele toujou, ou konprann? Epi ou ka santi batman kè a pran w tou, ou just kou antre nan yon douch epi ou benyen, ou konprann? Ou benyen. Ou benyen avèk yon bon dlo byen frèt, ou benyen. Ou konprann? Byen savonnen kò w, ou benyen. Enben, ban nou pati avèk remèd la. Sa w ap bezwen, w ap bezwen 2 ze peyi. 2 ze poul peyi. M pa konnen si w nan lòt peyi kòman w ap jwenn ze poul peyi. Men tout peyi gen poul ki sanble poul peyi yo. Poul Ayiti yo, m konn wè yo. W ap benyen 2 ze poul, w ap kase ze a, w ap vide li nan yon veso, ou bat li byen bat, ou bat li, ou bat li, ou bat li, jis ou fè ze a yon ti jan vin blanch, ou bat li byen bat. Ou konprann? Lè fini, ou vide yon vè lèt ladan. Lèt. Vide yon vè lèt. Aprè sa w bwè l. Ou pa bezwen mete sik, ou pa bezwen mete sèl. W ap bwè l konsa. Èske w tande? W ap bwè l konsa. E wi, w ap bwè l konsa. W ap fè sa 3 fwa pa jou. Non, 3 fwa pa semèn w ap fè sa. 3 fwa, 3 fwa pa semèn. W ap fè remèd la 3 fwa pa semèn. Ou p ap fè l chak jou non, w ap fè l 3 fwa pa semèn. Fè l jodi, ou pa fè l demen, ou fè l aprèdemen, ou pa fè l aprèdemen, ou fè l aprèdemen. Konsa w fè l 3 fwa pa semèn. E konsa w fè ti remèd sa. Ou benyen 2 ze peyi, kase yo byen kase, pou bat yo byen bat. Yo melanje a lèt ou bwè. E dezyèm fason ou ka fè ankò, ou ka pran e tout moun nou konnen, nou konnen banbou. Nou konn banbou, wi. Banbou, m wè yo fè mèb avèk banbou. Yo plante banbou nan tè, ou konprann, pou bay tè yo. Yo sèvi ak banbou. Men nou pa t konnen, m pa konn si nou te konnen rasin banbou a bon pou batman kè. Rasin banbou. Kisa w pral bezwen? W ap bezwen yon ponyen ba rasin banbou. W ap chache yon bon valè rasin banbou. E w ap mete yo chèch. Ou konprann? W ap mete yo chèch. Lè yo fini chèch, ou konprann? Yo ka pran 2, 3, 4 jou yo chèch. Lè yo fini chèch, ou konprann? Lè yo fini chèch, kounye a la, se avèk rasin sa ou pral bouyi. Ou konprann? W ap bouyi, w ap bouyi, w ap pran yon pe ladan, ou bouyi nan yon lit dlo edmi. Ou konprann? W ap bouyi nan yon lit dlo edmi. Kounye a la, se lè w fin bwè, e lè w fin bouyi li, kounye a w ap bwè bagay sa, w ap bwè bagay sa, e kòm se yon tizann. Yon tas maten, yon tas a midi, yon tas aswè. Sa li menm w ap fè 3 fwa pa jou. 3 fwa pa jou, ou konprann? Yon tas maten, yon tas aswè, yon tas, wi, yon tas maten, yon tas a midi, yon tas aswè. W ap fè sa 3 fwa pa jou. Wi, w ap fè sa pandan yon semèn, ou konprann? 3 fwa pa jou. Ou fè l pandan yon semèn, 3 fwa pa jou. Ou konprann? Sa, remèd sa. E rasin banbou ou fin mete chèch, lè fin ou bouyi. Konprann, lè li fin chèch a, yon 3, 4 jou li fin chèch, ou bouyi li, e ou mete, ou bwè, konprann, pou bwè. 3 fwa pa jou, pandan yon semèn w ap fè sa. Si w wè l poko, si w wè l poko, si w fè remèd la tou poko, batman kè a poko kalme, konprann, toujou kontinye fè jis ou jwenn yon solisyon. Enben, se ti remèd sa nou te pot pou maten, nou di w pase yon bòn jounen, pa bliye like, kòmante, pataje videyo yo. Se konsa w ap ka ede nou. Ou pa bliye tou te sou Samuel E. Méditation Production, pase yon bòn jounen avèk Jezi.